Émission prière matinale mercredi 8 avril 2020. Bonjour, bonsoir tout zanmi ki Ayiti, Etazini, Lafrans, Kanada, Sendomeng, e kèlkeswa kote w ye atravè lemond, nou salye e nou si e sèten ou menm ki deja abòne sou chanèl YouTube nou an, ou menm ki abòne ak chanèl YouTube Mackenson Luxembourg Plaisir. E nou di le Seigneur mèsi e nou di Bondye mèsi pou ou menm e nou di w mèsi egalman pou jantiyès ou e nou di w mèsi dèske ou pwouve nou ou solidè ansanm avèk nou. E pa bliye emisyon priyè pwen ki pral fè esansyèl kisa l ye? 1, gen moun ki konvèti men ki konfese devan Bondye, ki konfese bay Bondye men ki pa janm kwè ke li jwenn padon nan men le Senyè. Dezyèm pwen ke nou pral elabore ansanm avèk ou, yon kantite moun, yon kantite maryaj ki selebre, maryaj kretyen ki fèt, lè ou gade ou wè jèn madam sa ki te di mesye sa wi o sen de, o sen de yon piblik ki trè enòm, ki trè imans, e gade w gade w wè, e gade w gade w wè, madanm nan on bò, mesye a on bò, maryaj la kraze, maryaj la kraze, maryaj la pa pwospere. Anpil fwa, kisa ki rann ke yon madanm rayi yon gason ki te mari l? Papa Bondye, gen bagay pou konnen. Gen bagay pou konnen. Gen pwoblèm ke yon gason genyen. Anpil fwa sa rive nan mitan nou ke nou genyen de lidè ki pa twò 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 sosyal. Gen de lidè ki pa janm fouye zo nan kalalou pou konnen avan de moun sa yo al marye, èske de moun sa yo yo konpatib? Èske de moun sa yo yo konpatib? Èske de moun sa yo yo konvèjan? Èske de moun sa yo yo konvèje? Èske yo aksesib pou de moun sa yo mete tèt yo ansanm pou yo marye? Si ta gon ti pwoblèm nan kay la, si ta gon ti pwoblèm nan kay la, èske de moun sa yo, èske youn ap ka koube bay lòt la? Èske youn ap bay lòt la, youn ap bay lòt tò? Oudimwens, èske tou de ap voltije nan savann nan, y ap bay, youn ap bay lòt kout kòn? Jodi a legliz rete bèbè. Legliz la rete bèbè. Lidè yo rete bèbè sou kesyon sa. Anpil fwa sa konn rive kèk pastè egalman. Anpil fwa madan pastè pa ka jwenn satisfaksyon o nivo de kabann nan. Sou kabann nan, madan pastè a pa ka jwenn satisfaksyon. Sa vle di pastè a pa pase swaf, swaf seksyèl madan pas. Anpil fwa madan pas li konn jwenn yon jèn ti bòy, li jwenn yon bèl enhen. Anpil fwa ou konn jwenn ke madan pastè ap soufri, ap kriye deran dlo, deran larim. Paske pastè pa ka menm ba li yon minit sou kabann nan. E tandiske pastè konn manje anpil, pastè marye, pastè pa t swete pwoblèm sa te rive l. Ebyen, pastè ka preche, pastè ka fè 2 zèdtan a mikwo nan men l ap preche, pastè kapab preche anpil, e pastè manje anpil. De ou nabe, pastè kapab met tab la la a 0 degre. E pastè rapid. Men o nivo de kabann, o nivo de sèks, ebyen pastè pa ka bay anyen non. Menm yon minit pastè pa ka bay madanm li. E tandiske madanm ni ta pran menm 20 minit pou t wè l plane a. Jodi a kisa legliz ap di, kisa legliz ap di nan koze sa pou evite plis jèn ki marye ki pa kab konsome maryaj la? Kisa lidè yo ap fè pou kapab anpeche plis gagòt sa yo fèt? Ebyen, ou konn jwenn pafwa jèn fi a, jèn fi sa ke li. li aksepte marye avèk Ti Jak, paske li gon bezwen seksyèl, li bezwen satisfè egalman. Pa gon moun ki marye ki pa refere l avèk zafè fè sèks. Tout moun ki marye, yo gon rezon valab. E m si e sèten premyè rezon an, se pou sèks, se pou satisfè bezwen seksyèl. Ahan! Si w vle, wa demanti m. E si w pa vle tou, wa kite yon kòmantè pou mwen. Gen madan predikatè, predikatè sa ka fè 3 zèdtan sou pye l a mikwo nan men l. Madanm predikatè w lan, se yon 20 minit li ka pran. Li ka pran, e tandiske predikatè sa pa ka bay madanm li menm yon minit. Jodi a, èske pastè oubyen lidè yo ap kite jèn yo ap gaspiye konsa? Fòk nou enimere bagay sa yo tou, fòk nou mete l sou tab la. Avan nou mete de moun sa yo ansanm, fòk nou gade, fòk nou etidye ka yo avan. Gen madan marye ki, malgre mesye a pa ka ba l anyen sou kabann nan, li gen yon demi ka levanjil anndan l. E si w wè l pa kouri kite mesye sa deja, si w wè l pa, si w wè l pa pote kò l bay de twa jèn gason, oudimwens si w wè l pa, li pa mare yon konfyolo ansanm avè yon lòt ti blòdè pou satisfè bezwen li, bezwen seksyèl li, ebyen se paske l gen yon ti kal levanjil anndan l. Men sa k pa gen levanjil anndan yo a, anpil fwa dyab la konn sèvi avèk sa pou kanpe devan yo. A, ki di, ou menm ou pa gen tan w ap pèdi. O, o, bon nèg la pa ka menm fè yon minit menm. Bon nèg la pa ka fè yon minit menm epi w rete w ap. O, e, kite valpa a non, kite valpa a non. Enhen, anpil fwa, e sekrè sa yo, yo pa pale avèk ni zanmi danfans, anpil fwa sekrè sa yo, yo pa pale avèk lòt moun. Sekrè sa yo ka pale, e si w byen prete atansyon, w a konn pwoblèm nan, men pwoblèm sa yo pa twò, twò, twò valab pou w ta eksplike. N ap retounen toutalè. Toutalè, n ap retounen. Ebyen, pwoblèm sa yo pa twò, twò, yo pa twò sikile sou wout yo. Ou pa tèlman jwenn moun pale de sekrè sa. Enhen, ou pa tèlman jwenn jèn predikatè sa yo pale de pwoblèm sa. Anpil fwa, madan marye a lakay la, madan marye a pa ka jwenn satisfaksyon lè mari l ap fè sèks avèk li. Jodi a, legliz dwe foure pye l byen fon pou l di, men kòman nou pral chèche mwayen pou nou rezoud li. Anpil fwa w jwenn sa, se nan jèn kretyen yo sa li sòti. Paske de moun sa yo renmen, yo pa t ap mennen yon vi dezòd. Enhen, petèt yo konn ap fè kèk ti lanmou, yo konn pran kèk ti bo, yo konn pran ti bo, men yo pa konn al nan relasyon seksyèl. Men, tande non, anpil fwa ou pran de moun sa yo ki marye, men demwazèl sa, li menm li ka pran 10 minit ap konsome yon relasyon seksyèl. Men jèn gason sa, ak jèn gason sa l marye a, l pa ka menm fè yon minit. Li pa kapab menm minit. Premye mitan l pa ka bay yon minit, dezyèm mitan l pa ka bay, li pa ka bay menm yon 30 segond, e l pa ka bay, li pa ka rantre nan twazyèm mitan. Sa nou di pou sa? Sa nou di nan sa? Èske n ap rete konsa, n ap founi zye nou gade, e n ap di, A, Letènèl konnen? Non, ann pran bagay la o mo pou nou kapab remedye, pou nou remedye sitiyasyon sa a, e pou nou ede legliz avanse. Ebyen, pa bliye nou diw nou gen 2 liy dwat Liy dwat la ki sa l te ye? Gon kategori de moun ki konvèti e ki batize, men ki pa kwè ke yo padone. Ki pa kwè ke Lesenyè padone yo egalman. Ebyen, dan 1 Jan chapitre premye, le vèsè 9, men sa la parole de Dieu pote pou ou kòm eleman de repons. Si nous confessons nos péchés, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Sispann poze tèt ou kesyon sa a. Sispann di, Waw, èske m padone vre? Ou èske m padone? Pou jan m konnen m peche, pou jan m konnen m se yon pechadò, èske m padone? Sispann poze tèt ou kesyon sa a. Sa a, li dwe koupe m sa sèk. Pawòl sa a, pa poze tèt ou kesyon sa a ankò. Koupe m sa sèk. Ebyen, alèd de sa, w ap fè pwogrè. Dezyèm posibilite nou genyen pou nou kapab elabore ansanm, ebyen, ou menm jèn fi, jèn gason ki pral marye, avan ke ou mete tèt ou ansanm avèk jèn gason sa a, èske sa ou bezwen nan men l lan, èske sa ou pral bezwen nan men l sou kabann nan, èske l ap ba ou l? Èske l ap ka ba ou l? E si l p ap ka ba ou l, ou pa oblije al detwi tèt ou paske ou menm pèsonèlman ou pa pote jip ou bèl twal. E depi kounye a ou dwe konnen èske patenè sa a pral kapab satisfè bezwen seksyèl ou avan ke ou rantre dans le lien sacré du mariage. Pa wè byen l genyen yo sèlman. Petèt ou ka di, a lè m marye, m a lopital. M a lopital, m a konnen. Non, se depi kounye a pou konnen. M pa di w al kreye dezòd lachè a. Men mande konsèy, mande pastè, mande moun ki pi ansyen pase w yo, mande yo e si fiyanse m ta gen pwoblèm sa a, e kòman pou m fè rezoud li san ke m pa ale nan fè sèks avèk li. Epi l ap refere w dè doktè. Si nèg la anfòm, li konnen l anfòm. E si nèg la pa anfòm tou, fòk li konnen ke l pa anfòm. E si l pa anfòm, fòk li rasire ke l p ap anfòm avèk ou lè w fin marye avèk li, pou al mete w nan pwoblèm, tande. Ou menm, ou pral santi w ka pase inè de tan, epi mesye sa li menm, depi l parèt, bonjou, epi l ale! Bye bye! Ebyen, se te yon plezi. Emisyon Priyè Matinal, nou si e sèten li pral fè w plezi. Bye bye et à la prochaine si Dieu veut. Je vous aime, je vous aime. Que Dieu vous bénisse. Qu'il en soit ainsi. Bye!